chinwa. Dayè m pral di w yon pawòl, wè Wendy, Wendy youn nan nèg ki pi fò nan rap kreyòl. Sa m pa janm pè di l. Ipokrizi. Non, pa gen ipokrizi, non. Misye ap pale byen depi talè piti. Non, seryezman. Misye klè, misye di bagay yo klè la. Yo, baz, gen kèk bagay lè m di yo, yo pa deranje m nan anyen, Wendy fò. Bon Wendy fò. Ou pa pè paske Fantom ap tande Izolan tout lòt moun ou pa. Banm di w, Wendyy se yon atis ke mwen apresye anpil e m rekonèt talan misye kòm youn nan nèg ki mete rap kreyòl nan yon nivo ke l pa t ye. W ap byen pale. Paske rap misye vin fè a, li vin tounen rap nouvèl jenerasyon e misye enfliyanse anpil lòt jèn rapè. Ou konprann? Sa vle di se yon nèg ki gen yon zye sou li, se yon nèg ki gen yon vizibilite ke anpil moun renmen. Yon nèg ou gen dwa pa vle di sa. Ke misye rive sou anpil moun. Ou gen dwa pa kontan siksè misye tou. Ou konprann? Ou gen dwa pa kontan siksè misye jan l ap byen pase pa rapò avèk e jan ou tou yon moun gen dwa toujou ap di a m batay pou rap kreyòl, m mete rap kreyòl la. Men lè w wè yon ti jèn ki soti de nil pa e ki pa t gen ankadreman nan medya a, ki ap itilize entènèt sèlman pou l pouse afè l, epi ki blow up, Ou pap fin twò dakò nèg la mennen. De kiyès wap pale la? M pap pale de pèsòn, m ap pale de tout nèg an jeneral. Non men banm di w Franco e pa kesyon sa e 1 banm banm 2. Kesyon sa rasta fòkè poze w la la. Wendyy avèk Blaze One m pi renmen nan rap kreyòl. M apresye Wendyy tou paske Wendyy son fighter li ye poukisa nan kote Mystic 703 echwe a nan mitan Rock Fam a Barikad Wendyy pou kont li te reyisi. Ok Men m panse byen ke reyisit Wendyy al depann de reyisit G-Bobby an tou. Ok. Oh Wendyy te konn travay ak G-Bobby? Misye pat konn travay ak G-Bobby. Men tout moun te wè nan Wendyy on lòt G-Bobby lè misye vin mouri. M panse misye freye chemen an, misye reyisi. Eben Wendyy la lontan? Yeah, Wendyy la lontan. Li la lontan, m dekouvri Wendyy. M dekouvri Wendyy an 2009, 2009, 2010. But, si w ap di on nèg ki number one nan moman an nan hit, nan moman an nan hit, chak sa l lage, li rele Wendyy. Rap kreyòl la, nou konnen gen anpil rapè, e non sèlman mesye BBC yo. Si n t ap di w chwazi, pa egzanp, lòt rapè ou menm ou t ap envesti ki pa nan BBC, n ap di w chwazi 3, kiyès li t ap ye? E gen anpil, anpil, anpil. Chwazi 3. Bon, mwen, m p ap ba w manti san ipokrizi. Si m ta gen lòt rapè nan BBC, m t ap envesti ladan l, ki pa sòti nan BBC. Premyèman, m t ap pran Baky. Baky. M t ap pran Wendyy. Wendyy. Epi, m t ap pran Dieuzy. Men nou konprann? Misye kòm se yon gran frè li ye, fò mwen, tout moun ki pa t konnen lè m te fèk ap kòmanse, m te kòmanse avèk paske m se Ayisyen lè sa a, m potko menm po nan popilè, ou konprann? Misye pran m, misye di yo piti m wè w fò, ban m pwodui remix sa pou ou. Lè sa a misye te pwopoze m pou l pwodui tout yon mixtape pou mwen, lè sa a menm, lè sa a ou t ap tande gen de traka nan peyi a, e mwen Wendyy m t ap ye. Ou konprann? E kounya reyalite a la toujou. Wi, sa l ye. Sa vle di depi w wè yon nèg nan nivo l ye a la, li wè yon nèg k ap monte e pa peze l al peze l, sa a se yon gran respè li ye. So m ap toujou respekte w man, se yon gran w ye pou mwen, ou konprann? Epi albòm ou yon bèl albòm, menm konnen w ap toujou ba yo met traka nan. Men Wendyy son piti m feel anpil. Wendyy depi lèm tande Wendyy te vin banm respè nan mizik swa King nan m pa sonje nan ki mizik sa yo. Depi lèm vin ap tande mizik misye tou m di kèt misye m renmen jan misye lage man. So m Wendyy e mwen ki te rele Wendyy. Ou konn sa m di w lan, mwen rele Wendyy, m pale avèl sou Twitter epi nimewo telefòn tonbe, m voye beat la pou li e se youn nan nèg m te fè konfyans tou. Si w ta fè on top 5 rapè la kijan w tap fè l? Nan next generation yo la 100 ou menm ou pa ladan. E Nap mete janm di lan m mete Wendyy, Toby. Non, an nou ba yo nan lòd. Ki nèg ou t ap mete an senkyèm pozisyon, katriyèm, twazyèm? M ap mete Wendyy anvan. An premye. Yeah. M ap mete Baky. An dezyèm. M ap mete Mechans-T. Twazyèm. M ap met Toby. E m t ap met Franco Love. Franco Love, ok, ok. Zozo ta fon. Gon bann atis la menn ki gen anpil talan. Sa ka rive yon atis inyore l men gon bann atis la ki gen anpil talan. Wendyy son nèg ki gen anpil talan baz. E Wendyy son nèg tou kòmsi, e m pa vin pale de atis non, men pandan w vini sou sijè sa kòmsi m ka fè yon brèf rapèl. Non, non, la nou pale, la son hangout n ap fè nou pale tout bagay. Yeah, yeah. Misye, kòmsi gon seri de stil mizik kounye a, m pa bon rap kounye a. E pratikman yon nèg ka di sa, se Wendyy kòmsi ki vrèman vini avè l. Ou wè sa m di w? E gon bann nèg si w tande tou, w ap gentan wè sa se yon ti Wendyy li ye. Waw, sa se yon gwo kesyon. E m gen plizyè atis ke m gen kòm modèl. Plizyè atis. Nan mache ayisyen an, m bay anpil atis respè. Kòm fanm, m bay Fatima, Rutshelle, Eude, respè yo. E kòm tankou gason, Izolan, e Jay Perry, Trouble Boy, Baky, Wendyy, tout nèg yo anpil respè. M renmen travay y ap fè a. Ki atis m pi renmen, m pa ka di nou kiyès ki top because m pa twò tcheke sou rap kreyòl ankò se, ou konprann? So, nèg m pi renmen yo se, nèg m pi renmen yo se Wendyy, se Mechans-T, se Toby Anbakè, Izolan, ansanm avèk Blaze One. M panse 5 nèg sa yo. Kesyon la. Sa w panse de Wendyy? Ah, Wendyy an danje anpil. E n ap respekte, nou voye respè bay tout fanatik Wendyy yo. Tout nouvo atis rap kreyòl yo, mesye, nou fè m fyè. Paske sa k fè m fyè, se paske m wè m s on pyonye nan game nan ki t ap goumen epi ki ap gade tout kòmsi fwi travay sa nou te konn ap fè lontan yo. Yow, anpil respè, anpil respè.